t ap di w la? Si l te la, mwen lese m pou kò m, li pa gen pwoblèm, yon nèg m poko jwenn pou ranplase l. Mwen menm, mwen menm, absans li manke m anpil. Mwen menm m pa ka viv konsa mwen menm. Fò w pa kouri di sa wi cheri paske gen de seri de gason se kriye y ap kriye w. Lè yo renmen ansanm avè w, yo mete w la sou bò, bagay sa yo pou yo gade reyaksyon w. Sa vle di nan lavi fò gen pasyans. Ah bon l pa gen tan pou mwen. Mwen menm si m jwenn yon moun ki gen tan pou mwen, m ap ba l vag. Sa ka rive se pa tan yo pa gen pou ou non. Sèlman yo kriye l ap kriye w pou yo wè èske w ka èske w ka jere lanmou an vre. Anben ebyen si se file l ap file l. Jwèt sa l ap jwe avè m nan, se yon move jwèt, jwèt li a gen move. Gade yon endyen k ap pase. A, m ap tou tante chans mwen pitit. Sa w wè? Sonje depi talè a m ap pale ansanm avè w, a vle di lòt endyen an ap pase, ou gentan wè l, pou kisa w pral fè avè l? Pral wi! Hey! Wi madam. Ah, ou gentan wè sa m di w, ou nouvo bò isi a? Wi, alò mwen, m ap fè yon ti mache nan zòn nan paske m fèk rive nan zòn nan e ke m ap travay Pò Mògàn kòm kontab Pò Mògàn e ke m apèn rive epi mwen di m ap pwofite fè yon ti mache epi tou sa, ou konprann. Si m di w ou pi, se ou m wè ki pi bo nan tout jèn gason ki egziste, w ap di m manti? Ah, mèsi cheri. Bon, Se byen, tout glwa pou Bondye. Ah, pa sèlman manti. Pwouve m sa. Non, cheri, kòman pou fè sa? Kite m di w mademwazèl, e ke m pa konprann ou, fè m konprann ou byen. Kisa w vle de mwen? Ah, sa p ap deranje w si m rann ou yon ti vizit? Vizit? Non, cheri, kite m di w yon bagay. Alò, e, m gen yon bagay m vle di w, malgre w wè jodi a la se pi gwo fleo k ap travèse onivo maryaj, afè enfidelite. Mwen menm se yon jèn gason reyèlman, men mwen apèn marye. E mwen pwomèt madanm mwen pou mwen te fidèl avèk li nan kèlkeswa sikonstans lan. Alò, reyèlman ou kapab konstate ou se yon bèl timoun, men cheri mwen sorry, plas mwen p ap ka bò kote w paske mwen menm mwen deja marye deja, m gen yon moun pou m fè viv, oke? Ah bon? Ou pa ta renmen m fè w pase Non, non, non mademwazèl, e silvouplè, silvouplè, non, moman, moman inibliyab se madanm mwen ki pou fè m pase l, oke? Non, ey, mademwazèl, silvouplè. Jodi a la m konstate nou genlè fou nan peyi a. M wè yon bann jèn fanm, m pa konprann. Kisa k nan tèt nou nou menm? Se pa fou nou fou non. Mwen damou. Ou damou m? Ebyen cheri kite m di w, moun ki damou m nan li rele madanm mwen, oke? Silvouplè, chache yon lòt jèn gason pou fè vi w, mwen menm, mwen deja marye. Yon sèl nuit, Non, non, non cheri, e silvouplè, laisse-moi partir, laisse-moi, laisse-moi partir. Non cheri, m pa bezwen sa. Dayè m se yon travayè, m se yon kontab, m ap fè lajan, m pa bezwen lajan, oke? Mademoiselle, silvouplè. Alò, kòm reyèlman ou vini nan otèl lan, m swete ke ou pase moman yo byen, oke? Men plas mwen pa la, oke? Dakò? Ebyen, oke. Mesye, sa k ap pase jèn fanm de nos jours, mesye? M pa ka konprann yon jèn fi kwaze avè m, pou l nèk kwaze avè m, pou l fou pou mwen, jiskaske pou, e kòmsi jèn fi a vle met men sou mwen. Monchè, m pa konprann jenerasyon sa yo ki kote yo prale a. Monchè, bagay yo dwòl atè a, wi. Bagay yo vrèman dwòl. Humm kounya jenn gason de nos jours yo kap kouri pou fanm wi pitit. Hein sa gen la. Ah mawozo a m pa konn kote l soti sa pa humm sa li genlè pa menm gason menm jan m wè l la. Li pa gason? Li pa gason. Ou sonje m te pale w. Oh sa m ofri l la si l te gason ankò l t pran l. Ou wè bagay yo kounya. Ah li gen rezon pa banm adrès li paske m te parèt kò tounen m t gade si l pa t pase. Sa w di konsa la? Ah sa w tande a m te ka pa genyen. Oh. Vava, bonswa. Oh! Shade, kòman w ye? M pa pi mal e ou menm? M la wi, e ou menm? Mwen m pa baw manti, m te di m ap vin o biwo. Oh, chita non cheri. Di m non, sa w regle, sa k pase? M la, m poze m. Kote John? John? Ah, John pa la non. Kote l fè? Li al travay. Li oblije kite m, li al travay nan nò. Men la John ap travay, w ap ret la pou kò w? Ah, pa tèlman non. Ou konnen. Machè, sa m vin di w la, John pa la, ou pa ka ret la pou kò w. Fò w chèche yon nèg. Fò n sòti, fò n bèl. M pa t ko vle di sa. M gentan chache youn wi. Oh, ou t ap fè bagay serye machè. Wi. Anben fò n sòti wi, fò n al kwikwi, nou pa ka ret konsa la non. Wi. John pa la. Bèl moman pou pran plezi. M pa ka pèdi tan m paske strès soti pou touye m nan kay la. Se vre li ban m tout sa m gen bezwen, men sa pa ase. M bezwen lanmou, m bezwen love, m bezwen li pou m ap viv. Paske m fin marye, m pa jwi maryaj mwen. Mari m nan ale l al travay, li kite m la. A m pa jwi. A cheri, ou pa t bezwen pale de sa, ou pa konnen lanmou pa mache san love. On nèg ou nik fin marye kite madanm ou nan kay al travay, e konsa bagay la ye. Yo menm yo toutan panse konsa, yo konnen lajan sèlman. Lajan pa ase. Lajan se youn tou, men lanmou an se li k konte pou le moman. A wi. Ou konnen. Nou la. Men, lè m gen pou m soti a, m a di w. Men dakò ma chérie. Dakò. M ap toutan pase ba w baz. Dakò. Dakò. Pòte w byen. Dakò cheri. E ma chérie a pa janm vini. Ban m eseye gade si m pa jwenn li sou telefòn. Wi, m pa jwenn li non. M ap eseye gade mwen, m ap tann toujou. Chérie. Oh mon amour. Kòman ou ye? M byen. Sa k gen menm? M la chérie, ou te di w ap rele m, ou pa rele m. Ah m rele w m pa jwenn ou non, sa k pase menm? M pa konn sa telefòn nan gen, se pandan lè l te chaje a ou te rele m. M pa konn non. Ou bèl wi chérie. Mèsi. M panse tout bagay regle wi paske ou te di w ap kite tout bagay sa m te mande w ta kite yo pou mwen. Wi tout bagay regle chérie, ou pa bezwen enkyete w. Epi chérie, w ap jere tout bagay? Wi. Epi ok chérie. Dakò, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi chérie. Tout sou wout la m ap mache chérie avan m ap pase bagay sa depi m fin kwaze ansanm avè w. E vre chérie? Wi chérie. M ta swete ou p ap twonpe m non chérie. Non chérie m p ap twonpe w chérie. Depi lè m fin kwaze w la e ou menm k ap palpite nan tèt mwen se vrèman chérie. Poko chérie, ann fin pale m kite yon bagay pou m al pran pou ou. Wi, al pran chérie. Al pran. Mèsi anpil chérie. Dakò, pa gen pwoblèm, ou konnen sa yo pa anyen. Dakò chérie. Ok. Di m menm non, sa regle menm? Chérie, m pa regle anyen non, m jis di w senpleman depi lè m vin kwaze avè w la, m ap panse avè w anpil bagay sa yo. Ok. M ta swete e pa lajan m vin manje sèlman. Ou ban m love, ou ban m afeksyon. Ah chérie, m di w se pou love la, m gen anpil love lakay mwen. Ou konnen sa m bezwen. M ap ba w anpil love cheri, paske m di w m gen anpil love lakay mwen cheri. Dakò. Epi nan zòn m te ye a cheri, m toujou la plizyè fwa, m pa janm jwenn yon bèl moun tankou w. Epi m vin kwaze w tankou yon bèl moun ki te nan zòn mwen te nan zòn nan, epi poutan m pa t janm kwaze w cheri. Mwen konnen, m pa soti, m pa soti vrèman. Sante. Ou te di m ap vin lakay ou, bagay sa a, ou te di, ou te pwomèt mwen ke w ap ban m yon seri bagay cheri. Ou konnen m bezwen 10 000 dola cheri, si m ap ka jwenn yo nan men w cheri. Oh, sa pa anyen non, oh, ah bon, ou konnen, mari m pa la, ou konnen, m ap rele l, ou konnen l al travay, li pa isi. M ap rele l pou m regle tout bagay pou ou. Mèsi davans cheri. Dakò, m ap rele l. Mon amour. Chéri kè m. Kòman w ye manmi? Ah, m pa tèlman byen non cheri, sa k pase menm? Bon nou la, mwen menm tou m pa santi m two byen non paske an reyalite ou konnen depi m pa bò kote w m pa santi m byen ditou mon amour. Ah cheri, ou konn sa m bezwen la cheri? Manmi ki entène wi lopital, m bezwen 15 000 dola wi. Kisa manman w entène cheri? Wi. Depi kilè? Depi avanyè wi. Ah bon? Konbyen lajan w ap gen bezwen? 15 000 dola. Ebyen, pa gen pwoblèm mon amour. Gade non, demen maten, nan lè 10 è, m ap fè transfè a pou ou. M espere ke w al chèche lajan pou ke ou menm ou kapab al pran swen manmi. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm bebe. De tout fason, salye manmi mwen, di l ke se akoz de travay lan ki fè ke mwen m pa avèk li, men de tout fason, prezans mwen, li ansanm avèk li la kote l ye. Dakò? Dakò, fè vit, fè sa pou mwen. Cheri, pa fatige w, mon amour. Ou konnen mari w se yon òm serye. Depi m di w wi, se wi, ok? Demen a 10 è, mon amour, m ap voye lajan pou ou. Dakò. Ebyen, ok, cheri. Kèt mesye, ah! M pa santi m ka rete ankò non menn. Tèlman sonje madanm mwen la, sanblere ke m oblije ap mande yon e pou m al pase wikenn nan madanm mwen paske gen kèk jou m Pral gen 2 mwa la depi m pa kwaze a madanm mwen. Kèt fò m ta fè fason pou m ale. Ah, ban mwen, non, m p ap rele madanm mwen, m p ap rele l paske jodi a se yon sipriz paske li pa konnen si m ap vini. Se yon sipriz m pral fè cheri a paske m panse li, l ap kontan wè m lè sa. E si m avèti l li ka yon pwoblèm. M pral ba l yon sipriz jodi a, fò m al wè madanm mwen. Fò m al wè avèk direktè a pou ke m kapab jere sa. Fayèl! Kòman w ye, mesye John? Byen, gras a Dye, ou menm? Oh, m sezi, wi, mwen vini. Ah bon, m konnen w ap sezi, menm madanm mwen tou m konnen l ap sezi paske m te di m ap ban nou sipriz paske m pa t vle di nou m ap vini. Mwen te vle ban nou sipriz. Ou anfòm? Kòman w pase jou pitit fi? Yo, yo byen. Ou pran swen madanm nan byen? Wi, byen, byen. Ebyen, ok, dakò. Wi, dakò. Ebyen, ok. Ki bò w ap rive la? Ou pral M ap rive devan la. Ebyen, ok, dakò, cheri. Dakò. Ya. Mezanmi, sa m wè la? Wi, cheri. Anyen? Ou di m anyen? Ou gen kè ou di m anyen? Wi, cheri. Lanmou, lanmou, love. M bezwen afeksyon, cheri. Ou bezwen afeksyon? Sa, cheri. Alò, bebe, se sa ou rezève, se sa ou kite pou mwen? Malgre mwen deplase, kèlkeswa sa ou genyen ou rele m, ou di m manman w malad, pa gen pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm ou gen ou rele m mwen voye lajan ba ou, epi se avè sa w ap twonpe m cheri? Cheri, pa di sa! Cheri, kot pwomès ou te fè m yo? Pa di sa! E lajan, lajan pa ka fè anyen cheri. Ah bon? Cheri, ou sonje se ou ki te pwomèt mwen ke finalman ou te pwomèt mwen kèlkeswa sikonstans la w ap rete fidèl avè m? Ah cheri, m panse m te kapab, men m pa t kapab vre, m pa t ka reziste. Malgre w konnen m fè kè, bebe, se sa w rezève mwen? Ah sa m ba w vle m la. John! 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 Cheri. Cheri, kòman cheri a? Oh, sa k genyen menm? Oh, kòman sa k genyen an? A vle di w touye mari w, a vle di w ap di m cheri? Oh, sa k genyen menm? Ou pa ka ret ansanm avè m? Non cheri, m p ap ansanm avè w. Oh, sa k fè sa? Non, non, non. Bon, w touye mari w. Konsa w te ka touye m toujou, w touye mari w la cheri, m p ap ansanm avè w non. Oh, mezanmi, m ap modi lavi. John! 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 Oh, Jezi, kisa m fè m ap fè? John! Wi, talè l ap parèt. Li pase dèyè l te di m l al achte yon bagay dèyè a. Talè l ap parèt. Mwen dakò, m ap tann li. Chéri, bonswa. E pa depi dat m chita m ap tann ou la non. E vre? Wi. Ah, m te byen bezwen w pitit. Mwen menm pa bezwen. Dakò. Ou ka fè yon ti eskiz apre sa? Dakò, pa deranje m. Ou fri. Ah, ou konn sa pitit, ou konn. Ou te gen grenn rad yo, ou toutan mete yo men ou konn yo pa fre, fre vrèman. Pitit. Sa w genyen? Pwoblèm pitit pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ou toutan gen pwoblèm? Pwoblèm, pwoblèm lè m di w pwoblèm. Oh, kot John papa? John, John. Pitit, depi lè m te ansanm ak John nan, ou konnen ou te tout ap ban m konsèy. Fò m jwenn yon moun. Pitit John vin bare m avèk nèg la. Kounye a menm kote a. Mwen m pa t panse si John t ap vini, John pa rele m si l ap vini, m pa li ban m sipriz. Kounye a menm kote a, m jwenn malè la, malè m pouse l konnen l fè kè a. Kounye a menm kote a, John tonbe, John tou mouri wi. Oh! John mouri vava ou pa janm relem pou dim John mouri. Wi John mouri. Ah ou pa zanmi vre ou pa zanmim Valérie ou pa zanmim. Se vre cheri m zanmiw ou konnen tout sa yo te vin nan tèt mwen m santim pa byen m pa konn sa poum fè m pa konn sa poum fè vrèman. Manti si w te zanmim machè ou tap relem pou nimero telefòn ou pa relem dim si John mouri e kounye wap vin dim John mouri John mouri apre sa tou ou touye John pou nèg sa mò a ou touye John nan tou. Wi wi. Pitit nèg la kite m tou wi. Kon nèg la te vin bare m avè l la, nèg la kite m. Kounya, m pa ko konnen la. Sa m pral fè. Men si m jwenn yon lòt nèg, m ap pran l wi. M ap pran l kanmenm. Men kòm ou di m ou gen pwoblèm, ki pwoblèm ou gen la m ka ede w? A ou konnen. M te fin vann tout sa m gen. Apre John fin mouri, m vann tout sa m gen. M te vin jwenn yon lòt nèg. M vann tout sa m gen. M okipe l machin nan. Ou konnen kay la pa t pou mwen. Kay la e nan fèm m te ye, y ap mande m lajan, e sa k fè m vin kote w wi. Pako. pale ansanm avè w. Ou fin touye John pou yon nèg, kounye a ti sa John kite ba ou, pou ta vann yo pou ta itil tèt ou demen, se vann ou vann yo pou al okipe jenn gason deyò ankò? Ou pa tou korije? Pou al okipe jenn gason deyò, e se sa. M pa t panse a sa, men sa w di m menm, èske w ap prete m kòb la? Cheri, m pa bezwen kache di w, ti lajan m gen la, m pa ka prete, m pa ka retire yon goud ladan sa, e bay m fè shopping mwen. Pou m ale, paske m gen yon pwogram ki rèd la, m pa ka prete w li cheri. M te gen bon John nan men w ki t ap founi w lajan, w t ap fè kaka. W al fè kaka, w kite l. Konsa w di l, ou menm ki t ap ban m konsèy, kounye a e konsa w fè l, e konsa w fè l menm. Lè m t ap ba w konsèy la, m te di w pran konsèy. M t ap pale, men se ou menm ki pran. M pa t di w pran konsèy non. Kounye a w ap wè kote konsèy mete w. M pa t di w pran konsèy. Jezi genlè m modi lavi m vre. Monchè a pawòl lajan an, si m ta gen lajan kounye a yo m ta prete l. Oh humm gade kijan m modi. Bèl sexy mesye. Eh, jèn jan. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M byen. Sa fè byen. Ah, m ap gade. Depi lè m wè w ap viv, m t ap pase bò kote w la, m te wè w byen pase. Mwen menm tou m t ap gade w. Sa fè byen. Ah, mwen byen. Pou byen di w, m pa vin nan pale anpil ansanm avè w. Jis m bezwen yon moun ki pou ban m love, afeksyon, paske m pran anpil love. Wi, bon, ata pou sa, w ap jwenn li lakay ou. Epi m ka ede w tou, m pa konnen si w gen kèk nesesite, bezwen tou. Bon, se pou nesesite, m chaje nesesite lakay mwen. Men m pa konn nan ki sans ou ka ede m. Lajan! Bon, se pou lajan. M prè pou w fè sa pou mwen. W ap ban m nimewo telefòn ou? Dakò, ban m mete l. E dakò, n a pale. Ok. Dakò. Wi. Se kiyès? Mèt kay. Oh, bonswa madam. Bonswa. Wi, kote m te pase yo? Te pase kote? Wi. Ouf, madam m poko ka di w anyen la non. E tchèk m ap fè paske nan semèn nan ou te mèt pase w ap jwenn kòb la. Ou poko ka di m anyen? E tchèk w ap fè? Kòman se tchèk w ap fè a? Sa m di w nan semèn nan ou te mèt pase madam. Nan semèn nan m te mèt pase? Wi. Enben ok. Dakò. Byen m ale wi. Dakò, mèsi wi. Dakò. Wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye cheri? M pa pi mal non cheri. Ou anfòm? Wi. Sa k pase menm? Ti kòb m bezwen nan pwogram nan. Kòb? M pa ba w menm non cheri. Kòman w pa ban m menm? Ou konnen, m fèk fin vann tout sa m te genyen m ba ou. Kounya m pa gen kòb. E pou kò mwen ye, m raz kounya. Paske kay la pa pou mwen, yo pral mete m deyò nan kay la e lajan y ap mande m. Si w te gen yon sa w te mèt te ban mwen. Kòman w pa gen kòb la? Bon, e pou nan pwogram m pral a de mesye zanmi m yo la, ou di m pa gen kòb. M pa genyen non, m pa genyen. M pa ka fè anyen pou ou cheri. E soti m pral soti, m pral gade m wè si m te ka jwenn yon lajan kay yon zanmi. Kòman w fè w pa gen kòb cheri? M pa ret sou ou. Te mèt ale, paske m pa ka fè anyen pou ou. Men ok. Dakò. Yo men ou tap ouvè kò ou ou pral ou pral dèyè fanm sa dèyè fanm sa ou pral dèyè kòb la ah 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 monchè gapya ou ye monchè men misye ap mal pase avèm nou nève monchè oh oh pa sou anyen men. Wi. Kote w ye vini la madam? Kote? Wi kote w ye? Pou lajan m pa gen lajan non. Ou pa gen lajan? Kòman w esplike sa w di a? Ou pa gen lajan? Wi. wi. Ou di m aprè 2 semèn, m a vin kote w, mwen vin kote w, m vin chèche lajan kay mwen, kounye a ou pa gen lajan. Madam, ou konnen depi lè mari m fin mouri a, m pa sou anyen. M konnen kisa, mari w mouri, kon mari w mouri a, tout sa w te genyen, ou vann yo pou okipe ti bredjenn. Ou di mari w manman w malad, mari w voye lajan ba ou pou okipe ti bredjenn, ou touye mari w pou ti bredjenn, kounye a w di m konsa mari w mouri, mari w sesi, mari w sela. Madam, ban m kòb kay mwen. Men madam, m pa genyen. Madam, ban m kòb kay mwen, m pa nan pran pasyans ankò, m pa nan pran pasyans ankò, mete w deyò nan kay mwen, mete w deyò. Madam, ban m kòb, e m pa nan pran pasyans, madam, fè vit ban mwen, ban m lajan kay mwen, ban m lajan kay mwen, madam. Ban m lajan kay mwen, m pa nan pran pasyans, m pa nan pran pasyans. Madam, silvouplè, pa fè sa non, madam. Silvouplè, pa fè sa non. Silvouplè. Mete w deyò ban m kay mwen. Mete w deyò ban m kay mwen. Oh, Jezi, gad Mete w deyò ban m kay mwen. Lavi m, modi lavi m. Oh, John, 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 John. Oh, Jezi, m pa kapab ankò non. Mesye, depi maten m nan lari a, fò m antre lakay mwen, kite madanm, pitit, pou m antre kounya la. John! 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 Oh, gade John, gade John! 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 Wi! John! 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 Mesye, gade yon bèl demwazèl ki fòl mesye. John! Gade kèk, gade kèk pwomès li fè kèk gason wi. Pa kyè pou ou.